Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue sur l'édition spéciale de LNTV. Nou nan MOCA Museum, kote ke gon gwo evènman k ap pase aswè a. Aprè Josaphat Célestin, aprè André Pierre, Lucie Tondreau et on courte parenthèse avec Philippe Bien-Aimé, se Doktè Smith Joseph ki vini katriyèm majistra ayisyen ki ap dirije vil North Miami. On gwo evènman ki make kominote a aswè a e ki make tou la ville de North Miami. N ap kòmanse edisyon espesyal sa avèk yon invité de marque du docteur Smith, le nouveau magistrat de la ville, ki remèt les clés de la ville, la clé de la ville a yon jèn otè ki sot fè yon malè nan Mocha Café avèk yon signature de son livre. Il s'agit de Jerry Tardieu. Jerry, ki santiman ke w epwouve lè w resevwa les clés de la ville des mains du maire, du nouveau magistrat élu, Doktè Smith Joseph? Bon, e se yon gran otè, se yon gran onè. Mwen trè fyè, m santi ke mwen onore, paske kanmenm se yon gran privilèj ke yo fè yon sitwayen lè yo ba l kle vil la. Sa vle di ke se yon sitwayen kanmenm ki reyalize de bagay ki o benefis de kominote North Miami an. Donk mwen, jan m te di l nan diskou m lan, m estime ke se atravè mwen menm, se tout Ayisyen ki viv ann Ayiti yo e k ap travay pou konekte Ayiti avèk dyaspora a. Se tout Ayisyen ki ann Ayiti k ap travay pou konekte dyaspora avèk Ayiti ekonomikman, sosyalman e sitou atravè biznis. Paske w konnen se biznis ki pou mennen djòb e se djòb ki pou mennen anplwa. Djòb la se anplwa e se li ki pou mennen devlopman e se li ki pou mennen modènizasyon. Donk se yon batay ki komin e se pou sa ke mwen menm de tout tan m toujou yon moun ki toujou di ke dyaspora a se petèt pi gwo richès Ayiti genyen. Se petèt youn nan rezon tou ki fè ke vil North Miami estime ke pou tout travay ke m te fè pou m konekte kominote yo, li onore m aswè a. Mwen trè kontan, m satisfè, m trè fyè. Kòman w wè, Jerry Tardieu, ou menm k ap fè eksperyans envestisman ann Ayiti, kòman w wè apò e kontribisyon dyaspora a nan devlopman ekonomik peyi Dayiti? Bon, bon, dabò, jodi a li sa li ye a, sa vle di ke atravè lè transfè, sa ede a jere pwoblèm defisi komèsyal nou an, paske w konnen ke nou menm nou enpòte bokou plis ke n ekspòte. Nou gen yon pwoblèm de rantre de deviz nan peyi a, donk sa vle di ke transfè dajan k ap sot nan dyaspora pou al ann Ayiti, li ekstrèmman enpòtan. Men dezyèmman, m ta renmen di ke mwen menm toujou ekri sou sa. Kesyon enpòtans dyaspora a, se pa yon afè de transfè. Fò n al pi lwen ke sa. Pa egzanp, ann pran touris. Mwen m toujou di ke Ayiti se yon peyi ki gen yon vokasyon touristik. Poukisa? Se paske m estime ke premye kliyantèl kaptiv moun k ap fè otelri nan tourism ann Ayiti, se Ayisyen k ap viv aletranje. Se pou sa lè m nan dyaspora, m ap entèveni nan konferans, nan table ronde, nan senpozyòm, m toujou envite dyaspora a rantre ann Ayiti, al lakay ou on fwa, de fwa pa an. Si w fè sa sèlman, sa fè yon grann diferans. Donk pou mwen menm, le futur d'Haïti passe par le tourisme et le tourisme d'Haïti passe par l'attraction des Haïtiens vivant à l'étranger vers Haïti. Donk mwen menm se pou sa m panse ke dyaspora ka jwe on wòl ki bokou plis enpòtan ke sèlman voye transfè ale. Dezyèm wòl ke l kapab jwe, apati di moman ke eleman nan dyaspora a santi l an konfyans avèk sa k ap fèt ann Ayiti a, on anviwònman de stabilite, de sekirite, mwen menm m panse ke yo mèt ouvè zye yo pou yo kòmanse panse a envesti nan peyi yo. Men pa envesti nenpòt ki jan. Envesti nan de mache pòtè, envesti nan de sektè daktivite ke yo bezwen envesti ladan l. Paske anpil moun, Patrick Eliancy, pèdi lajan, anpil dyaspora ann Ayiti paske yo envesti dan de movè pwojè, yo envesti avèk de movè patenè. Se pou moun yo pran san yo, jan yo di a, tèt poze, e pou yo chèche bon pwojè yo, bon patnè yo pou yo envesti ann Ayiti. Se konsa ke peyi a ap jwenn wout devlopman. Presented to Jerry Tardieu in recognition of your continuous commitment to hard work in serving your country as well as the Haitian American community living abroad. City of North Miami, Acting Mayor Philippe Bien-Aimé, November 12, 2014. Bon, se yon gran moman pou kominote a, yon bèl moman. Nou bezwen plis moman sa yo, moman ki monte fyète nou, moman ki fè nou pran plis kouraj, ki ban nou plis detèminasyon pou nou pouswiv objektif ke nou dwe pouswiv antan ke kominote. M pap manke pa soulinye tou ke se yon viktwa pou sèt kominote, le fèt ke nou kapab reyisi genyen eleksyon sa yo. Pou ki rezon? Paske nou se yon kominote ki te sipoze trè demoralize aprè ke madam Tondreau te fin pèdi pouvwa a. e yon kominote tou kote ke van divizyon t ap soufle aprè e tout atravè eleksyon sa yo. Ò, kominote a li menm li pwojte yon imaj, li montre ke li konprann ke se enterè l ki an je. Donk li mobilize, li sòti pou l kapab gen moman sa ke nou gen la aswè a. Donk nou pa kapab anpeche pou n felisite tèt nou, pou n rejwi, pou n di ke se yon bon bagay, paske se yon bagay pozitif li ye. That despite my desire to fairly lead the politics of the city of North Miami, I am well aware of your expectations. I am well aware of your aspirations. I am well aware of the challenge that awaits me. Now, my program is very simple. It's very simple yet ambitious. During my tenure as your mayor, I will sit and I will talk with everyone. Monchè, m kwè ke aswè a, kominote ayisyèn nan reyafime l ankò ke lè l ini, pa gen moun ki ka kanpe li. Li te vle pou n bay yon Ayisyen pouvwa, pou n kenbe majorite a, li fè prèv de sa. Men gon bagay ki make m jodi a. M nan plizyè seremoni endiksyon deja, kote ke ansyen eli tankou m yo, lòt moun, kòmsi nou tankou de grenn senk, nèg yo oubyen yo pa vle wè nou, yo se kòmsi w ap voye men. M wè Doktè Smith fè yon bagay de klas. Li rekonèt depi se moun ki te travay nan kominote a, tout moun gen plas yo la a. Depite, ansyen depite, ansyen majistra, tout moun nèt la a. E tout moun santi ke yo enkli nan sa misye ap fè a. E misye fè yon diskou an sikonstans ki montre ke, bon, misye pa pral nan afè patipri, zanmi, li di ke l ap travay ak tout moun, tout moun gen opòtinite egal a tout moun. M kwè pou mwen, sa fè yon gwo enpak. Paske ou konnen jan politik ye pafwa, bon, mesye yo monte, bon, yo fè ba yo avèk zanmi, avèk moun ki te ede. Men misye ban m espwa ke li konprann ke menm si yon moun pa t vote pou li, menm si se 7000 moun sou 60 000 moun, sou 40 000 moun ki vote pou li, l ap sèvi tout moun egalego. Pou mwen, lòt moun konn di l deja wi, men misye di l ak yon konviksyon aswè a m twouve ki yon jan, m ta ka di konvenkant. Li di ke vil North Miami on the move e li genyen yon pwogram trè elabore ke l prezante e li la pou sèlman 6 mwa. An nou reyalis kanmenm. Bon, sa, yon grann kesyon, en. Gen yon bagay k ap kouri la ke yo ka vote pou yo fè eleksyon lan 2006, si sa fèt, gen yon seri de manda k ap otomatikman alonje. Nou pa konn ki sa pral pase, men an reyalite, wi, misye eli pou l fini manda Lucie Tondreau. E kounye a la, se pou nou wè kijan konsèy la pral jere kesyon sa a. Men 6 mwa reyèlman pou yon nèg ki osi, daprè mwen, anime de fwa, d'espwa pou kominote a, sa ta di pou 6 mwa sèlman pou l ta sèvi. M kwè ke si gon jan pou ba yo kat la rebat, men misye ban m espwa ke nou gon moun ki resi pou la premyè fwa konprann reyalite ke se nou tout ki eli, li menm se yon grenn vòt li genyen, 7000 e pik lòt moun vote pou li, pa vòt pa l yo te ye, se lòt vòt moun. So, n ap swiv. Well, aswè a, se yon selebrasyon e de pwogrè de vil North Miami an. E vil North Miami an fè yon bon chwa paske li eli Doktè Smith kòm majistra vil North Miami an. M panse ke pa t gen pi bon chwa ke vil la ta ka fè ke eli Doktè Smith Joseph kòm majistra vil North Miami an. Nou di tout moun yo ki ret nan vil la, tout moun ki gen fanmi yo ki ret nan vil la, nou di yo mèsi anpil dèske yo fè bon chwa sa a avèk Doktè Smith Joseph. Paske san nou menm, Doktè Smith pa t ap janm ka eli majistra vil North Miami an. So nou di w mèsi a bon chwa ke nou fè la pou nou eli Doktè Smith Joseph kòm majistra vil North Miami an. Anpil nan nou ki pa la jodi a, anpil nan nou ki pa patisipe nan selebrasyon sa a, nou pa konn sa nou manke, paske se yon istwa li ye. Se premye fwa vil North Miami an fè yon eleksyon konsa, ou wè tout moun soti deyò vin vote pou Doktè Smith Joseph. Sa vle di konsa ke nou se, nou chwazi yon lidè, yon lidè ki ka sèvi nou, yon lidè ki pral reprezante nou, yon lidè ki pral avanse vil la pi devan. So nou di w mèsi anpil avèk bon chwa sa nou fè avèk Doktè Smith Joseph. Nouvo majistra a di ke vil North Miami on the move e li la pou 6 mwa pou l fini manda Majistra Lucie Tondreau. Èske w panse ke an reyalite li gen tan devan l pou l konkretize tout bèl pwojè ke li anonse yo? Well, premyèman, ou eli yon majistra ki gen vizyon pou vil North Miami an. Dezyèmman, ou eli yon majistra, se yon lidè li ye. W ap gade pou wè tout sa li fè nan lavil deja, ou wè ke se yon moun ki ka annik parèt, lè fini li pa bezwen no job training. Misye pa yon moun ki pral annik parèt, li pral fè 6 mwa pou l aprann. Misye konn vil la fè e byen, Misye konn kote tout aktivite pou fèt. M panse ke misye konnen kote pou l met lajan yo pi devan, dekwa ke pou l avanse vil la pi devan. Pwojè Biscayne Landing nan, ou wè ke misye nik parèt la, misye gentan aprann ni, misye gentan konnen ni. W ap gade pou wè tout lòt pwojè downtown nan k ap fèt nan vil of Miami an, Doktè Smith Joseph ap avanse pwojè sa yo pi devan. So m panse ke sa misye di nan speech li jodi a, The city is on the move, enben vil North Miami an ap avanse pi devan, l ap kontinye vin youn nan pi bon vil ki genyen Ozetazini. Patrick, it's a pleasure to be here. I agree with the mayor 100%. I think that tonight is a wonderful night. It's a gorgeous weather, and I think that God is smiling down and sending a signal that this is a great event and this is a great outcome for the city of North Miami. Dr. Smith Joseph is a uniter who ran a great campaign, and the big winners tonight are the people of the city of North Miami. Absolutely. As a mayor of the city of North Miami Beach, what type of cooperation could you have with the city of North Miami? What type? As a mayor of North Miami Beach, what type of cooperation you could have with the North Miami? Well, we share with North Miami a very big border. So, and our populations are very similar. The same things that the people of North Miami Beach want, the people of North Miami want. The same problems that we have in North Miami Beach, we have in North Miami. We need to work together, and I told Mayor Joseph when I went in and congratulated him that I look forward to working with him in cooperation of our two cities so that we can move both of our populations and our cities forward. I am very happy tonight. This is a wonderful event, and I am so proud of Dr. Joseph Smith Joseph. He did such a wonderful job. He really brought the community together. Specifically, he spoke in the three languages, and I think that that's wonderful. I think he's going to bring everyone at a point where everyone's going to be working together for the same common goal, which is the city of North Miami. So I'm very happy for him. I wish him the very best. And on behalf of the city of North Miami Beach, we're here for him. So I hope that, you know, any moment he needs something, we're here. Voilà, bon retour, nou toujou andedan Moka Café, kote ke se yon trè bèl fèt, yon veritab, m te ka di se yon banbòch aswè a. Nou gen avèk nou la première dame de la ville de North Miami, madam aswè a, pataje avèk mwen ki santiman ki ap degaje nan kè w lè w wè ke mari w sot fè gwo speech sa pou antre nan vil la kòm majistra. Se yon onè e m ap kòmanse pa di mèsi a tout kominote a alawonnbadè, paske yo mete konfyans nan Doktè Smith Joseph, yo aksepte ke Doktè Smith Joseph kapab ede yo, reprezante yo nan meri a. E m konnen ke Doktè Smith Joseph, mari m, l ap fè yon bon travay paske li se yon òm de entegrite, li se yon òm de etik. E lè l mete yon plan deyò, l ap pare pou l fè plan sa mache. E m konnen ke li pote kominote a sou kè l, e l ap make sure ke kominote a byen reprezante avèk tout entèg ke l genyen li menm kòm Doktè Smith Joseph. Se sa. Doktè Smith Joseph fè yon diskou ki trè elokan e li di ke vil North Miami on the move. Men lè nou konnen ke li pral gen pou l kontinye manda Majistra Lucide Tondreau, l pral gen 6 mwa, èske w panse ke an reyalite l ap gen ase de tan pou konkretize tout bèl pwojè sa yo? Bon, nan 6 mwa, realistically, e m pa kwè ke gen yon moun ki pa kapab mete e kontinye yon plan. Men kominote a sipoze konnen ke nou pa kapab kontinye nan divizyon, nou pa kapab kontinye nan chire pit. Se pou mete tèt nou ansanm. Si Doktè Smith gen yon manda pou l fè yon pwogram pou l kapab ede kominote a, fò ke nou make sure ke nou, si ke nou vle pou l kontinye, pou nou make sure ke lè me rive, si me rive gen yon eleksyon, pou nou kapab chouke l ankò pou l kontinye bon travay la, paske majistra Philippe Bien-Aimé kontinye yon bagay e li vini la, l ap vle pou l kontinye pwojè ki gentan gen la yo e pou l mete pi gwo pwojè devan pou l kapab mete small business devan, pou l kapab make sure ke kay yo ranje, pou l kapab make sure ke reprezantasyon pou city an kontinye. Dakò. Mèsi. Alen TV, nou kontinye ap pale avèk lidè nan kominote a, moun, aktivis, tout sa, nou gen avèk nou Charlie. E pataje avèk mwen ki santiman k ap degaje w aswè a lè ke w asiste a bèl seremoni sa a. Bon, anfèt, antanke Ayisyen, m panse se yon bèl bagay, se yon bèl seremoni li ye, epi m fyè de sa. E m fyè de sa, m pa t ka ret lakay mwen pou m pa vin patisipe nan sa. E paske eleksyon fini, daprè mwen menm, eleksyon fini, kanpay fini, epi Doktè Smith Joseph, majistra nan North Miami, epi se majistra nou tout. E Doktè Smith Joseph di konsa ke North Miami on the move. Nou konnen ke gen anpil pwoblèm nan vil la. Kòman w wè Doktè Smith dans la pratique? Bon, anfèt, m ap swiv. M panse ke m ap swiv diskou l la. M panse se yon bèl diskou li ye. M renmen diskou a. Men m ta renmen, m ta swete l mete l an pratik. Paske se yon bèl diskou li ye, vrèman, anfèt. M renmen diskou a. M ta renmen l jis mete l an pratik epi l fè travay li e avanse North Miami nan lòt nivo.